Zanmi m yo bonswa, kòman nou ye? Chak mwen di m pap fè videyo sou kowonaviris la ankò, men m toujou jwenn de bagay ki pouse m a fè de videyo sou kowonaviris. Petèt ke Bondye vle pou m kenbe pèp la enfòme, paske li deklare nan Labib, Mon peuple meurt faute de connaissance. Nou wè ke kowonaviris lan nou panse ki t ap tiye moun nan, ebyen gon bagay ki pral vin dèyè a ki pral pi rèd ke kowonaviris lan. Sa nou wè ke nèg yo fè, yo ap miltipliye kowonaviris case yo, epi pou yo kapab fè tout moun pè, pou yo kapab fòse moun pran vaksen. Talè nou pral wè vaksen an pral mandatwa, kounye a yo pral bay yon vaksen, yo pral di w tout moun fin enfekte, yo pa jwenn fason pou yo kapab trete yo paske pa gen yon remèd pou kowonaviris lan, so tout moun oblije pran vaksen. Kounye a moun ki pa vle pran vaksen, yo gen dwa fòse w peye amand oubyen w al nan prizon pou 5, 10 an. Nou wè ke m gon zanmi m ki rele m la ki sot ban m yon nouvèl ki vrèman tris. Li di m konsa li gon pakèt zanmi, yo travay yon kote epi travay la voye yo al fè tès pou kowonaviris. So lè yo rive nan health department lan, nan klinik kote yo ta dwe al fè tès lan, yo gade yo wè liy nan long anpil. Liy nan tèlman long, ebyen yo deside yo di bon yo p ap rete paske liy nan long. Men piske yo te gentan gen apwentman, ebyen kounye a yo gen tout enfòmasyon yo, medam yo rete, yo tcheke email yo, yo jwenn yo voye rezilta tès la ba yo pozitiv. Lè ke yo pa t menm teste. So yo rele yo mande kòman sa se fè. Yo pa menm teste epi pou tès la pozitif, se lè sa yo di oh te yo gade, te yo retcheke ankò pou yo wè what's going on. So zanmi m yo fò nou trè vijilan, ouvè je nou. Imajine w on moun al teste, li pa menm teste, epi pou voye rezilta ba li pou di l tès la pozitif. Sa vle di ke tout case sa yo di yo genyen yo, nou wè Florida yo jwenn 15 mil, 16 mil, 17 mil on sèl kou, gen dwa e pa vre. Gen dwa se bagay fo y ap bay pou yo fè tout popilasyon an pè, epi kounye a lè tout moun pè, kounye a nou wè tout popilasyon ap enfekte nèt, n a di ok, si yo bay vaksen an, ann reziye nou pou nou pran vaksen an, e sèl rezon sa ki kapab fè nou echape anba pandemi sa. Nèg yo ap fè politik pou yo kapab fè lajan, paske vaksen sa nèg yo ap pwone a, nou wè ke imajine w si y ap bay yon vaksen, yo te ka kite l, si yon moun vle pran l, li pran l, men e pa, ou pa ka fòse yon moun pou mete l mandatory. Pou mete l mandatwa pou moun nan, pou moun nan oblije, pou moun nan oblije pran l. So yo te ka fè l voluntary, yo te ka fè l pou moun nan volontye tèt li, si l vle pran l, li pran l, si l pa vle pran l, nou wè menm jan Obama te vin avèk yon asirans, yo fòse moun pran l, si w pa vle pran l, ebyen yo fè w peye amand. M gen enpresyon y ap fè menm bagay avèk vaksen an, y ap fè tout moun pè, di tout moun ap gen kowonaviris, ebyen pou yo kapab bay moun vaksen sa a. E se vaksen sa ki pral detwi nou. So yo wè kowonaviris la pa touye nou ase, ebyen se vaksen an ki pral detwi nou. Zanmi m yo pataje videyo sa tout moun ou konnen pou yo ka wè e pou yo ka tande e pou yo tou pou yo ka pran anpil prekosyon, pou yo rete trè vijilan, pou yo rete avèk zye yo ouvri, paske nèg yo ap fè anpil magouy, anpil politik nan bagay kowonaviris sa. Imajine w pou yon moun al teste, moun nan pa menm fè tès la, bon, ou pa menm gade je moun nan. Si w te wè moun nan, ou te ka di, bon m just gade l m ba w yon rezilta. Bon, moun nan kanpe nan yon liy byen lwen, li wè liy nan twò long, l al lakay li, epi pou voye rezilta ba li pou di l tès la pozitif. Nou wè bagay sa yo, nou poko konn kote bagay sa ap rive. Bagay kowona sa ap gon pakèt lòt bagay ki vin dèyè l. Zanmi m yo, rete trè vijilan. Pataje videyo sa avèk anpil moun nou konnen pou yo rete lakay yo, rete nan konfinman yo, bwè te fèy si yo santi yo pa bon, fè te, bwè, men pa kouri al pot tèt nou ale paske imajine w, moun nan pot tèt li ale pou l teste, li pa menm gentan teste, ou di l pozitif, bon e si moun sa te teste, imajine w gen anpil moun y ap pede di pozitif, moun nan pa gen bagay la vre, se yo menm ki met afè yo epi kounye a yo tonbe gaye l epi pou yo ka detwi moun sou tè a, oubyen pou yo ka bagay, paske ti dam nan di m konsa gon travay enpe moun ale, kounye a yo al teste yon kote, kote a di yo pozitif, yo janbe al yon lòt kote al teste, lòt kote a di yo pa pozitif, sa vle di enpe di li pozitif, enpe pa, pa gen moun ki konnen what's going on, sa vle di nèg yo ap brase bagay, y ap melanje, pa gen moun ki konnen nan fen kowonaviris la kisa k pral gen sou tè sa, zanmi m yo, à bon entendeur, salut. So pataje videyo sa a yon fanmi, pataje l a yon zanmi pou nou ka sove maksimòm moun ke posib. So si nou wè nou asymptomatic, nou pa gen senptòm, nou pa gen yon seri de bagay, chita lakay nou. Pa koute moun k ap di nou al teste, al teste, al teste. E gen anpil moun se pandan y al teste yo pran radòt la. Yo pa t genyen l, men pandan y al teste yo pran l. Zanmi m si w santi kò w pa bon, bwè remèd amè, bwè fèy asosi, gon pakèt te deyò a, bwè jenjanm, bwè bagay ki ka boost immune system nou, pran vitamin C, pran vitamin D, pran lòt vitamin ki ka ede nou pou nou gen fòs, menm si bagay la ta antre sou nou, kò a, Bondye fè defans nou, immune system nou, sistèm defansif nou ka batay avè l pou mete l deyò. Zanmi m, pito nou envesti nan build immune system nou, pito nou envesti nan bati immune system nou ke nou prale pral pran vaksen.. So gon moun ki rele m la, fò m ale, zanmi m yo, pòte nou byen, ke Bondye beni nou.